Tout kriz ou wè n gen la a, se lanmò papa Desalin wi. Rete konekte ak Lakay, n ap fè w viv tout sa k ap fèt lakay. Nou se Love and Star Production. Abòne, kòmante, pataje e like. Tout kriz ou wè n gen la a, se lanmò papa Desalin wi. Men prezidan bon fè yon bagay ki enpòtan la a, m dakò. Paske li pran jou nesans Desalin nan, li mete l kòm konje. Paske Ram nou bagay, yon gwoup m renmen anpil mwen menm, m renmen tande li gen yon gwo vibrasyon ezoterik. Konprann? Gwoup Ram nan. Wi, li di nou fete lanmò Desalin, men nou pa fete lavi Desalin. Moun yo renmen mizik sa anpil, mwen yo danse l. Kretyen, kèlkeswa moun yo, yo danse mizik sa. E se yon gwoup m pi renmen paske mwen wè tout afè l konfòm nèt lè l ap pase yon mizik pou santi gen vibrasyon k ap pase. Ebyen kounye a lè prezidan an, m pa konnen ki konseye l wè, li dakò pou jou sa vre, paske nou pa ka ap plede fete. Paske lanmò anperè sa tèlman kriyèl, fè nou mal, e pa li pou n ap plede fete, se yon jounen rezònman pou l ye. Pou nou remete peyi a sou ray. Petyon, li wè l ap pèdi, li se yon inisye. Li janbe nan kan nou. Aprè kounye a la, li te fè pati de yon sèk fè nwa an Frans. Kounye a, li pral plonje peyi a paske misye, se misye ki touye Desalin avèk yon diven anpwazonnen. Kote. Donk se pa t Pon Wouj vre yo touye? Non, non, e pa vre. Se yon manti. Tèt chaje. Ou konprann? Se manti. Donk se yon diven anpwazonnen, kote katedral la ye a, se la kay Petyon te ye. Yo envite anperè a. Ou pa toujou, yo toujou di w konsa, nou pa janm konn sa k te touye lanperè. Bon, wi, m konn tande y ap pale de sa. Ah, anben, a non, anben, reflechi pou wè. Nou pa janm konn sa k touye lanperè, sa sa vle di? E yo di w li mouri Pon Wouj. E yo di w yo pa janm konn, nou pa janm konn sa k touye lanperè. Sa vle di gon dout. A e pawòl Darati, wi. Anben, fò n analize l tou, nou menm ki vin la pou n konprann li. E nan yon diven anpwazone, lanperè a pran, yo touye l, Petyon touye li. Lè yo fin, Petyon fin touye l, kounye a peyi a vin gen divizyon sa. Èske gen anpil moun nan peyi a, menm jan tou, ki konnen ke se ta Petyon ki ta tiye Desalin? Anpil. Anpil, anpil moun konnen. Men, konesans lan pa twò pataje. Jeneralman, nan lekòl yo, ou konnen. Gen de bagay yo di nou. Paske istwa nou an, si nou bezwen vrè istwa nou an, e nan lòt kote pou n al chache l. Paske e Toma Madiou kiyès li te ye? Ou konprann? Pwofèt dam yo. Paske moun yo pa janm vle moutre egzakteman kote yo venki. Gen anpil bagay ki pase yo pa ba w li, yo kache l. Ou konprann? Sa vle di w ap wè Lafrans p ap janm ekri liv pou l montre kote nou te bat li non. Ditou. Non, li p ap fè sa parèt. Se nou menm ki pou mete liv pou n montre sa nou te fè. E lè Afriken an, yo di w si w bezwen al fè pèlerinaj, ou dwe ale Vatikan. Ok? Anben, si w moun dwe vwe konn rasin li, yon Afriken ki di sa, tè libète a, se ann Ayiti pou l vini. E Afriken an, lè w rive yon kote, l met ajenou nan pye w pou fòs ou. E pran w l al rale w pou l di w pou pale ansanm avè l devole. Malerezman, nou bliye bagay sa, nou pa konnen yo, paske legliz, yo pa, nan lekòl yo, yo pa fè kou sa. Si nan lekòl yon mèt ta parèt, li di, Danmbala, y ap prèske kloure mèt sa. E poutan, seremoni Petro ki te fèt Bwa Kayiman, Bwa Kay Manbo Iman, n ap pote bagay sa pou kèk moun, e di e pa Bwa Kayiman jan nou wè l ekri a vre, e pa vre, e manti. Se kòman l ye? Se yon bwa, yon rak bwa kay Manbo Iman. Te gen yon manbo ki te rele Iman la, epi yo fè l yon rak bwa kay Manbo Iman. Donk yo te rele l. Kounye a yo menm yo fè l yon sèl mo, yo rele l Bwa Kayiman ki se yon manti.